Nou salye tout moun, deja nou konn kòman bagay la ap fèt, konn kòman bagay la ap dewoule chak dimanch, nou gen yon moun diferan nan kay la. Jodi a nou avèk yon gwo atis, alò m pa bezwen di non l, trè byento l ap prezante l pou l di nou ki moun li ye, kòman l rele. E answit nou gen lòt prezantatè nou la ki se Clevens. Clevens sa k ap fèt, ann pale ak piblik la. Jan w di la, nou salye tout moun yon lòt fwa ankò. E nou pral balanse show a la avèk envite pa nou. Kòman sa ye? Ou konnen ke m ap bay yon gwo respè pou nou de mesye sa yo, ou wè sa m di w, ki se mèt show la e ki fè anpil efò nan vil Cuiabá Mato Grosso lan. E mwen menm non pa m se Jokibla, ou wè sa m di w, Jòta Jòta Jokibla, depi w di l, m panse ke Instagram, Facebook, Twitter, m panse tout moun ap deja rekonèt li paske nou fè anpil travay deja. E apre sa, se tout sa. Ok, se byen Jòta Jokibla, se konsa, pa vre? Ya, Jòta Jòta Jokibla. Ok, se byen. Donk, Jòta, ou se yon chantè, nou menm pa bò isit nan show a, nou konnen w se yon chantè. Èske ou ka eseye pale ak piblik la plis de ou menm, poukisa ou chante, poukisa se chante ou chwazi kòm yon aktivite nan Brezil? Ok. Bon, vrèman ke mizik se ke e pa yon bagay kòmsi m chwazi, bon, a di nan yon sans m pa chwazi l. Se ke se yon bagay nesans depi m piti, ou konprann, m gen konesans, a di m toujou ap ekri ti chante, ap ekri ti chante, m ap pwodui ti chante, epi konsa, nèg ap evolye, ou konprann, w ap ouvè entèlijans, ou konprann, epi se pa Brezil tou m premye rekò chante, ou konprann, m rekò chante nan Repiblik Dominiken. M chante m te rekò ki di Abro la ventana, encontré Julián de mi cama, chante sa te kòmanse sonnen anpil. Apre sa, apre m vin sòti, ou konprann, apre sa m kontinye isit la. Jan nou tande la, Jòkibla se yon nèg m dekouvri depi byen lontan. Gen kèk bagay nou pral pale pi devan. Jòkibla, ou te nan Air Force la. E kisa k pase Air Force Rap? Anpil moun pa janm tande Air Force Rap ankò. Bon, egzakteman. Air Force Rap, nou te fonde Air Force, li te gen Air Force Rap, li te gen Air Force Konpa. Ou konprann? Air Force Konpa, nou te kòmanse trè byen. Te gen vrèman, nou te kòmanse gen pwomotè, nou te gen pwomotè, nèg ki te ban nou anpil enstriman, nou t ap devlope. Men koulye a, sa k vin koz, ou konnen Ayisyen, depi se bagay lajan, yo toujou mete yon divizyon, ou konprann? M panse ke gen yon gitaris ki te rele Junior, se li te konn jwe gita devan, ou konprann? Apre sa, yon jou, misye di li gen yon pwogram ki make, misye di li p ap al jwe san li pa t gen lajan. Apre sa, diran ke misye di sa, men gen yon lòt patnè, yon rapè, ki Nicodème, misye di, non monchè, ou pa dwe gen anbisyon lajan nan tèt ou, bat pou chèche yon piblik avan, avan ke ou chèche lajan. Kounye a misye tou fache, li di ke Nicodème pa t montre jwe gita, bagay sa yo. Kounye a, li fè yon tchòbòl la. Nou te gen yon gwoup, nèg yo tou mete fen nan gwoup la. Ou wè sa m di w, yo vini, yo bloke gwoup lan. Kounye a li pa fonksyone, Air Force Konpa vin ekate. Kounye a nou kontinye avèk Air Force Rap. Air Force Rap ap travay, nou vini, nou rekò chante. Men ou konnen ke gwoup toujou gen sa, depi se nan gwoup ou ye, li toujou gen nèg ki lan, li gen nèg ki vle fè l, gen ki pa vle fè l. Ou konprann? A di, sa vin koz yon ti pwoblèm. Lè nou vin rekò mizik yo, bon, nèg gen sa k pa vle, gen nèg ki gentan ap panse pou Miami, gen nèg k ap panse pou yo vwayaje lòt peyi, mizik vin pa menm mikse. Ou konprann? Bon chante, bèl rap nou te fè, mizik yo vin tou pa mikse, nèg yo vin ekate kò yo, nèg yo di y ap chèche lavi miyò, yo gen anpil bagay responsablite. Apre sa, vrèman, tout nèg yo vin gaye, m di mesye bòn chans, paske m pa gen m ban nou, m pa gen m met nan men nou, ou konprann, men si nou ka fè yon volonte, ou konprann, pa gen pwoblèm, ou konprann. A di kounye a nèg yo vin ekate, epi mwen menm, m kontinye. Ok. E pa rapò avèk jan ou di nou kòman sa te ye, e kounye a nou santi ke w pati pou kò w, men malgre sa nou konnen ke w gen de mizik ke w ap lage nan yo avèk lòt atis envite. Èske se yon gwoup ke w vle fòme ankò oubyen w ap pati, w ap toujou kontinye featuring ansanm avèk moun sa yo? Bon, vrèman ke nou gen yon nouvo pwojè, nouvo pwojè sa a, gen Abdias, respè pou ou blòdè, gen Black Diayoul, Ti Piyòt, m bay nèg sa yo respè, e sè ke se yon pwojè nou gen ansanm, nou poko fòme yon gwoup, e nou panko menm gen rèv tou pou nou fòme yon gwoup, ou konprann, sèlman nou featuring mizik yo ansanm, e lè pwogram tou, Ti Piyòt se yon nèg ki toujou patisipe nan pwogram avè m, ou konprann, li toujou met chalè, m toujou avèk li, a di Abdias tou se yon nèg ki gen, ou konprann, ki renmen mizik, li vle travay, ou konprann, a di nou mete pwojè a sou pye men nou pa gen yon gwoup e nou panko panse sou sa. E jan nou tande Jockey Black di a, te gen Air Force Rap, Air Force Konpa. Ti mesye sa yo te gen anpil chans devan pase m kwè se premye gwoup ayisyen nan kouya rap ki te gen jwenn sponsò k ap bay nèg enstriman, gita bas, batri et tant d'autres choses. E ou konn ki pi gwo kesyon pou tank ou te fè pati komite band nan. M pa te gen lòt nèg ki te pwòch de komite a, tankou enstriman yo mesye, kisa nou fè ansanm avè paske gen anpil pale k ap fèt sou enstriman yo pase pwomotè yo te ban nou enstriman yo pou nou te avanse men nou rive nou mete yon fen nan sa, èske nou vann enstriman yo oswa nou remèt enstriman yo? Monchè, vrèman, sa m te kapab di w, enstrimantal yo, yo te vin rete nan men Master Love. Master Love ki se yon rapè, ki se yon nèg yon komin, yon komite ki te fò nan Air Force lan. Misye toujou nan peyi a la? Non, misye li vwayaje. A moman la, misye te pati Miami, li pa ka rive, li rete Meksik. E koulye a, batri a te nan men misye, li te gen gita tou. Bon, pou vrèman m pa ka di w enfòmasyon gita yo. Te gen 2. Egzakteman. An tou 3 gita. Ok. 2 gita akonpayman, yon gita bas. Wi. Ou kwè te gen yon pyano? Li te gen. Te gen yon pyano. Men yon pyano se pou mwen m te ye. Pyano a te pou ou? Wi, se pou mwen. Li toujou lakay mwen. Men vrèman, m pa ka fin di ki chemen gita yo fè. Ou konprann? Paske yo vrèman yo te rete kay misye, se kay misye repetisyon te ye. Yo vin rete nan men misye, m pa konnen ki chemen yo fè. Men batri an, mikwofòn yo, m byen si ke lè misye ap pati a, m di Blòd, kite yon mikwo nan men mwen. Ou konprann, rapè parèy mwen la, m di kite yon mikwo nan men mwen. E m ap ede w, ou konprann, oubyen m ap pran tout mikwo yo, m ap ede w, m ap ba w yon bourad, ou konprann, nan kòb. Men misye, li te mande m yon pri ki te wo, li di li t achte l a lajan l, ou wè sa m di w. A di, li di li t achte l a lajan l, kounye a, m vini, m di ebyen pa gen pwoblèm, kounye a, akoz li vin di m t ap ka achte l, akoz li vin di m l achte l a lajan l nan, m vin tou pa enterese ankò, m lèse l. Batri a, li p ap fran avè li, m di ebyen kite batri a nan men m, ou konprann, paske m la, ou konprann. Se menm nan nou ye, ou konprann, batri a yo ka kite, nou konprann, si n ap fè yon bagay, nou ka gon rèv demen, nou kontinye sa n ap fè a, men misye li te vin vann li yon ti kras kòb. M te, m aprann sa. Nou vann anpil yo, m pa konn si se Master Love, lòt ti mesye, nèg yo vann enstriman yo avèk yon legliz m kwè. Wi, lòt ti mesye yo vrèman, yo pa konn anyen. So, men sa nou fè a pa bon mesye, a se. Lè yon brezilyen pran kòb li nan pòch li mesye lap ede nou sa e sa nap sal lòt atis nan vil la paske gen anpil lòt nèg ki pa jwenn chans lan ki ta renmen jwenn chans lan kounya la nou retire manje nan men lòt nèg ti mesye sa nou fè a pa bon. Sak ta dwe jwenn chans apre yo piske nou deja fè lèd rès ki dèyè yo menm yap Toujou li pa. Donk mezanmi se konsa anpil bagay ke nou pat konnen jodi a nap aprann nan Selfie Show jan w tande l la avèk nou se toujou Joel Jota Jota Jòkibla nap pran yon ti poz epi nap tounen toutalè avèk rès kesyon. Nou retounen ankò pou n kontinye avèk rès kesyon avèk Jota Jota Jòki Black. Donk se konsa nou konnen l, se sou non sa l reprezante kòm yon star ki te voye nan peyi a. Avan n kontinye, e n ap kontinye pote konsèy pou mesye yo ki vann enstrimantal yo, ou konprann? Paske aktyèlman la w ap gade nan peyi a la gen anpil lòt atis k ap evolye nan zòn nou an. Anpil ladan yo ta renmen jwenn yon sponsò, anpil ladan yo ta renmen jwenn yon manadjè, men pa kont sa ke nèg yo te fè avan yo, mwen pa konnen èske gen moun ki pral vize sou sa ki te fèt avan yo pou yo pa kontinye ede lòt atis pa rapò a sa aktyèlman. Mesye fò n pa fè sa e si gen lòt dèyè k ap jwenn yon èd konsa ankò, ann pa eseye fè sa, ann pa desann figi nou nan sans sa devan pèp brezilyen an. Donk se konsa. Jota, e n ap pati ansanm avèk ou. E ou nan domèn mizik la. Donk ki rèv ou menm aktyèlman, piske ou toujou ap kontinye ansanm avèk bagay yo, ki rèv ou menm menm? E se di piblik la kisa ou vle dabò pou nan mond mizikal la? Nan mond mizikal la, di mwen menm m vle pou m rive kote m vle rive a. M vle m rive kote m vle rive a. Pandan m ap kontinye pwodui mizik, li ka nenpòt rit mizik, ou konprann. N ap pwodui, n ap pwodui, a di m vle rive kote m rive a, rèv ki nan tèt mwen an, ou konprann. Rèv ki envizib la, moun pa kapab konprann nan. A di m panse ke fò m rive kanmenm. Ak Bondye devan. Sa enpòtan. Bon, w ap fè mizik lontan nan Kouyaba la, ki pi bèl moman w pase sou stage? Gen plizyè bèl moman paske m pap ba w manti, m poko fè pwogram pou m pase zewo. M pako fè pwogram pou tande ke Jockey Black te mal jwe. Depi m jwe yon pwogram, m panse ke tout moun rete kontan, yo satisfè, epi mwen menm tou m satisfè tou, akoz moun yo satisfè. Ok. E ann di yon lòt bagay, menm mwen menm pafwa m konn al asiste kèk pwogram ou jwe, m konn satisfè avè l. Sa se pa manti, piblik la m konn satisfè, alò m toujou renmen lè misye jwe. E pa rapò avèk plizyè lòt atis m wè k pèfòme sou stage, pèfòmans yo, m wè diferans avèk pa w la. Èske, piske m di sa, m oblije mande, èske ou resanti ke w pi fò, ou di mwens se mizik ou yo ki plis chofe lè ke w al pèfòme konsa w bay piblik la plezi, menm Brezil menm si l pa tande sa w di an l kòmanse danse, l kòmanse ponpe yo. Bon, a di m se yon moun m fè mizik nan nenpòt lang, ou konprann. M fè mizik an pòtigè, m gen mizik espanyòl, ou konprann, m gen mizik kreyòl, ou konprann. A di, m panse ke lè yon atis ou bezwen chame pèp la, ou sipoze gen tit mizik ou itilize pou kapab chame pèp la. Ou konprann? Tout atis pa fè l menm jan. Se pa tout lè ke on moun bezwen on solo pou l rete trankil oubyen pou l rete l ap fredone oubyen l fremi. Men gen lè tou l bezwen chalè pou l fè sòti enèji, ou konprann. A di mwen, m toujou itilize dè moman anpil mizik ki cho, ou konprann, m itilize, m fè mizik ki cho, m fè mizik ki frèt, a di m ka antre a on chante, li cho, epi apre m mete yon mizik ki slow, epi apre anvan m fini ankò m mete yon mizik ki cho, ou konprann. M mèt te chante 2 mizik menm, men fò moun yo ka satisfè, ou konprann. Bon, se vrèman enpòtan. Nou vrèman kontan e konsa tou n ap pote yon konsèy pou tout atis k ap pèfòme nan Kouyaba yo. Lè k rive nan yon pwogram, mesye fòk nou bay piblik la e sa k rele plezi pou ke menm yo satisfè. Admettons ke yo pap tande lang nou an men pa kont gen yon ritm mizik ke nou jwe, yo menm y ap eseye danse l kanmenm. Misye fè tankou Jota, Jota, Jòki Black, paske mwen m asiste anpil pwogram li deja, Evens Bon, Jota se yon nèg m bay respè anpil paske m viv yon ti tan ansanm avèk Jota e epòk e kòman rele gwoup la ankò? Air Force. Air Force la. Misye se yon nèg li pa chante sof rap sèlman, misye gen anpil mizik lè w gade pase youn nan mizik misye m renmen se sa k di bay espanyòl ki di Quintana Roo mujer pase e sa piblik brezilyen an renmen yon nèg ou pa ka ayisyen w ap fè mizik se nan gou pa w so misye se yon nèg m pa konn si se moun ki k ap ankadre l ba l fòmilè sa pou l rive sou piblik brezilyen an. Paske mizik misye a depi l lage mizik la gon jan mizik la frape wap wè tankou ou gentan wè brezilyèn yo vle danse avèk pa rapò avèk des atis kap fè mizik wap wè nou gen konfrè nou tou misye gen anpil mizik ki pa yo bèl mizik tankou mizik yo fò rive sou moun yo gon jan pou yo sonnen paske gen de mizik pa nan salon lakay ou wap jwe mizik yo men fò fè mizik yo pou rive sou moun yo. Mwen m bay misye love la deja men youn nan sa map m ta renmen mande misye m ta renmen nèg yo fon featuring misye ansanm avèk G-baby paske 2 gwoup lè w pran 2 nèg sa yo fon featuring paske nèg ap bay anpil rezilta si kounya ou gentan klase tèt ou nan pami gran rapè la kounya pral vin gon polemik. Polemik lan bèl men gon limit nan polemik lan. So, 2 jèn atis sa yo mesye eseye fon bagay sou nan mache a la kounya la mesye. So, pa kite lòt moun kap di nou men sa pou nou fè, wè sa kap bon pou nou paske soti anpil e aprann anpil de mizik Dezinè. Egzakteman mesye, se konsa nou pote mesaj la pou nou pa bò isit. Mache a bezwen anpil bagay ladann pou l grandi e pèp brezilyen an ta renmen konn talan nou an reyalite. Lè n chita nou pran yon sèl tandans ki se kreyòl la, yo pap janm konprann nou. Yo pap janm renmen sa nou fè paske nou pa ba yo sa ke yo menm yo ta dwe jwenn. Ann chanje bagay yo mesye pou nou ka grandi nan mond mizikal la, pa bò isit nan Brezil. Ou menm kap fè mizik nan Brezil, bagay yo gon prensip yon etap pou fè pou mache, pou rive. So pa fè mizik pou mizik, pa kite pasyon mennen w pou fè mizik. Fè mizik selon mizik, selon etap. Ou Brezil, fè mizik selon gou popilasyon brezilyèn nan. Pa fè mizik tankou ou se ayisyen wap fè mizik an kreyòl, sinon ou pap janm reyalize. Nou vrèman kontan te la ansanm avèk ou. Nou espere ke konsèy sa a pote anpil fwi pou nou. Se konsa, n ap remèsye Joël ki te la ansanm avèk nou. Joël, nou vrèman remèsye w. Nou espere ke w retounen ankò yon fwa nan show a pou n ka pale plis bagay toujou paske gen anpil bagay ke n pa gentan di. Nou di w anpil mèsi. Non, monchè, mèsi anpil. Patnè m, respè pou w anpil. Felisitasyon. Piblik la, ou gentan konnen ke nou nan kè m, ou konprann. E m byen si ke sa m fè e sa m ap kontinye fè, m byen si ke n ap kontan anpil sa travay ki pral remèt nan lòt mwa k ap vini yo. Konprann? Bèl bagay, ou konprann? Depi m te tou piti, manman m te di m t ap pisan. Se poutèt sa, jounen jodi a, mwen pare gòl nan tout kan. Tout fake MC k ap rape, yo pa bezwen pèdi tan. Paske yo deja konnen rap ou se pou yon ti moman. Jòta Jòki Blan, m p ap di tout. Epi lòt mwa k ap vini, w ap tande yo. Anpil mèsi. Swiv nou sou rezo sosyo yo, Facebook, Instagram, Twitter, YouTube. N ap met non yo anba pou ou, epi w ap wè yo. Ou menm k ap gade show sa, pataje l pou nou please. Anpil mèsi.